Bonjou, bonswa, e se toujou zanmi w Esther Phil Production ki toujou avèk ou nan lè sa. Depan de lè ou pral gade videyo sa, si w gade l nan matin nou di w bonjou, gade l nan apremidi bonswa. Donk nou pral prezante w yon videyo kote yon pakèt Ayisyen ap kriye anmwe, e kote Chinwa yo ap ofri yo lajan pou kapab pran vaksen sa. E n ap tou pwofite di w ou menm Ayisyen, fè anpil, anpil atansyon avèk e vaksen sa y ap bay la, paske vaksen sa li p ap pote bon fri pou nou. Donk, e kote y ap kriye, y ap di yo menm yo p ap pran vaksen an, paske Ayisyen pa malad, Ayisyen p ap kapab pran vaksen sa. Ebyen, Chinwa li menm, ki sa l fè? Li ofri yo lajan, ou konprann, pou yo kapab pran vaksen an. Si vaksen an te yon bon vaksen, kòman pou l ta fè ofri yo lajan pou yo pran vaksen an? Ann al wè ansanm, rete branche ansanm avèk nou, abòne, pataje, koute sa y ap di a. Mèsi. Sa n ap gade la, se anplwaye nan travay la. Poutèt yo di yo p ap pran piki a, chinwa di yo ale kòmsi. E pou chinwa di li p ap peye nou, se nou menm ki pou al sak a tèt nou, li p ap peye nou. Sa e tout anplwaye yo nèt. On fabrik kote yo koud, kote yo fè dra, rido, lenn, tout bagay sa yo. Nèg yo di yo p ap pran piki a. Nou pa bezwen vaksen, dayè Ayisyen pa malad. Nou pa bezwen vaksen. Yo vle ba nou vaksen san konsilte, nou pa bezwen nou menm. Nou pa bezwen vaksen. Paske yo pa ka di nou poukisa vaksen an bon, poukisa l pa bon, nou pa bezwen vaksen. Yo peye nou pou nou pran vaksen an, nou di nou p ap pran kòb pou nou pran vaksen nou menm. Yo di y ap met 200 goud pou nou, nou pa bezwen 200 goud la. Nou pa, no quiero la vacuna. Nou pa bezwen, nou pa bezwen, nou pa bezwen okenn vaksen, okenn bagay. Wi, dja. Ase nèg yo, yo konnen byen sa yo bezwen fè nan mond lan. Yo bezwen redwi popilasyon mondyal la. Yo bezwen pran anvayi popilasyon mondyal la. Tout moun nèt m ap pran la frè m. Ay mouche blan, mouche blan, men chinwa. Finalman misye deside yon bagay la. Paske lè Ayisyen kanpe frè m ou p ap ka reziste fas a Ayisyen. Pa gen bagay konsa. Kòmsi blan an pran nou pou pa moun, men e moun nou ye tou. Blan an pran nou pou pa moun, men se moun nou ye. Blan an konnen lè Ayisyen revandike li p ap ka bloke nou. Se sa. Blan an konnen lè Ayisyen revandike yo p ap ka kenbe nou. Nèg yo konnen byen.